yo anlè Bèlè. Di yo, sispann tire kout bal sou ri Sen Maten. Di yo, sispann tire kout bal sou Dèlma 2. Di yo, sispann tire kout bal sou moun nan Bawozi, m ba nou garanti si n ap janm tande gon kout bal ki tire nan Bèlè. E tout moun konnen depi gen aksyon ap gen reyaksyon. 30 mas nèg yo tonbe tire sou Bawozi, sou ri Sen Maten n pa reponn. 31 mas nèg yo kontinye tire sou nou, nou pa reponn. Gout dlo ki pral ranvèse vaz lan, se yè premye avril lan. Nèg yo tire kote ke nou pèdi 6 moun. E nan 6 moun sa yo ki mouri an, m ap site non Wilkens Pierre ki ale, m ap site non Ti Toutou, m ap site non Dieufait Torchon, m ap site non Khalifa, m ap site non Berthony, m ap site non Jean Robert. Tout jenn gason sa yo se jenn gason ki pran bal yè ki mouri. E se pa moun ki kouche lakay yo, maladi, pezibleman ki mouri. De goumen an. N ap kite nou fin goumen, epi lè sa nou menm Jenèf pral met pye l atè. E lè sa n ap wè kòman moun met pye yo atè. Mwen vle lemond antye konnen ke nou menm nou pa gen pou nou pè okenn moun. Nou gen pou nou respekte tout moun. E nou fè yon chwa pou nou goumen, pou nou delivre peyi sa. Paske jounen jodi a, m pa ta ka bezwen kraze, nou pa ta ka bezwen boule, nou pa ta ka bezwen tiye pou se moun Bèlè pou nou t ap kraze, moun t ap tiye. Men sepandan, piga okenn moun panse ke nou menm ki chita la e timoun nou ye ke nou pè moun. Nou pa pè pèsonn moun nan peyi sa. Nou di l, nou repete l. On nèg ou jounalis, ou gen lajan w nan men w, lè w jwenn ou fè silans, lè w pa jwenn, e lè w chwazi pale ou ka leve granm maten, ou site non nou jan w vle. Men konnen ke nou pa pè w. On fanm ou jounalis, lè w jwenn ou pe bouch ou, lè mari w t ap pyaf anndan palè, ou pa t janm pale, jounen jodi a, chak 4 w ka chwazi site non nou. Men konnen ke nou pa pè w. On nèg ou gen radyo w, ou konn ap rele m nan telefòn. W ap mande m pou m rejwenn ou nan goumen, pou w chavire gouvènman. M pa swiv ou nan goumen sa. Chak 8 è di swa w gen emisyon w, ou ka jape jan w vle. Ou ka pwopoze ou gen plis kran. Nou menm tou nou gen kran. Nou menm tou nou pa pè moun. E chak jou nou repete nou pa fè sanblan ke nou pa pè moun. Kouri. Gwo kouri nan Bèlè la. Tout moun ap kouri, gwo kouri aktyèlman la. Gwo ap monte la. Gwo kouri. Wè, gwo kouri, gwo kouri gen la.